Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè ke ou pral gade videyo sa a. Jodi a nou pral pale w de viza HD-A e HD-B ke Lèzetazini deside reyentegre Ayiti nan sistèm sa a. Fò m di nou ke viza sa a se yon viza ki te la deja, se pa yon bagay ki nouvo, men sou administrasyon Trump la yo te deside kanpe sistèm nan pou Ayisyen. Men aktyèlman la, sou gouvènman Biden nan, yo deside reyentegre Ayiti nan sistèm nan. Donk, tout Ayisyen kapab jwenn li nenpòt peyi kote li ye, pa yon anbasad ameriken ki nan peyi kote li ye a. Rete la, nou pral ba w plis detay. Si w poko like videyo a, m konseye w fè sa, abòne a kanal la, peze klòch notifikasyon pou pa pèdi kenn videyo ke n ap poste. Ebyen, viza HD-A e HD-B a, se yon viza ki pèmèt ou travay Lèzetazini pou yon dire de yon lane. HD-A a li menm pèmèt ou travay nan sektè agrikòl, paske anpil Ameriken pa renmen travay nan domèn sa a. Se rezon sa a ki fè yo te vini ak sistèm sa a, yon fason pou yon sitwayen nan nenpòt peyi kote li ye kapab benefisye de opòtinite sa a. Pou viza HD-B a li menm, li pèmèt ou ka travay nan lòt domèn ki pa gen rapò ak agrikilti, ou kapab travay nan otèl, nan restoran, elatriye. Donk, apre w fin fè 1 an ap travay Lèzetazini, w ap gen obligasyon pou kite peyi a pou w retounen nan peyi kote w te sòti a. Donk, m poko konnen èske gen posibilite pou si toutfwa yon moun ta vle rete, èske l ap ka rete. M ap kontinye chèche enfòmasyon pou plis detay. Si toutfwa, ou gen yon zanmi oubyen yon fanmi Ozetazini, ou kapab di l chèche yon konpayi k ap rekrite moun yon fason pou ou menm ou kapab benefisye de opòtinite sa a. Konpayi a li menm, li pral gen kòm devwa ranpli yon ansanm de kritè kondisyon travay yo. Kondisyon yo se salè, eksperyans, elatriye. Y ap voye yo nan anbasad peyi kote w ye a, ou menm ou kapab benefisye de viza sa a. Si toutfwa ou pa genyen moun lòt bò a, ou kapab al postile devan anbasad Etazini ki nan peyi kote w ap viv la, depi w elijib, ou kapab jwenn viza sa a. Si toutfwa ou gen kèk kesyon ou ta renmen poze, ou kapab kite yo nan espas kòmantè a, m ap reponn ou. Fò m di nou, gen anpil raketè ki kòmanse ap fè moun voye lajan ba yo pou yo di yo y ap fè yo jwenn viza. M ap di nou pridan anpil paske bagay sa a pa gen rakèt ladan l, se yon bagay ki 100% legal. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa a. Si w poko abòne, m konseye w fè sa, yon fason pou pa rate okenn nouvo videyo ke n ap gen pou nou poste sou chanèl sa a. Tchaw!